Mwen salye chak moun, ebyen, ki souvan branche sou chanèl mwen an, ki se JJ Production. Donk, nou salye w dans le nom du Seigneur Jésus. Alò, nou fè videyo sa jis pou nou kapab, ebyen, montre w yon fenomèn, donk, ki ap pase nan peyi Kongo, dirèkteman nan peyi Afrik. Donk, sa pase depi vandredi. Donk, yon gwo dife ki pete sou lanmè a. Donk, sa se yon evenman ki pwouve ke, ebyen, nou deja rive, ebyen, nan tan de la fen. Donk, se youn nan rezon ke nou bezwen, ebyen, chèche gen Jezi nan lavi nou plis. Paske nou rive nan dènye tan. Labib te di sa. Labib te gentan pale, li di konsa, e nan Matye 24, li di sa. Donk, li pale, li di gon pakèt bagay ki gen pou rive, e kounye a nou wè y ap rive. E li te di konsa, solèy la gen pou l vin pi cho, e donk lalin nan, gade, ebyen, p ap klere ankò, konprann yon pakèt bagay Labib te gentan di yo. Donk, nou deja rive nan tan de la fen. Donk, sa pwouve ke ou menm ki deyò a ki poko gen Jezi nan lavi w, donk lè a rive pou kapab chèche gen Jezi nan lavi w. Donk, m panse ke otomatikman ke dlo ak dife yo kontre, donk dlo a ta dwe kapab gen kapasite pou l etenn dife a. Men yon dife ap soti nan fon yon lanmè, donk sa pwouve ke vòlkan sa ki pete anndan lanmè a. E donk nou pa di ke se yon mistè, men nou kapab di sa li pwouve ke mond lan li fini. Mond lan fini. Donk yon dife ap soti anba lanmè a, yon vòlkan pete anba lanmè a. E donk mezanmi, lè a rive pou kapab, ebyen, chèche gen Jezi nan lavi w. Tout moun ki poko gen Jezi nan lavi w, lè a rive. Labib pale yo, li fè konnen ke tout sa gen pou rive, donk men n ap viv yo la, men n ap wè yo. Donk, e pa senpleman w ap tande, men w ap wè, donk, egzakteman sa k ap pase. Sa vle di ke sa se yon bagay espektakilè, donk pou moun nan peyi Kongo, y ap swiv evenman sa pou yo kapab wè egzakteman sa k ap pase, ebyen, sou lanmè a, kote vòlkan sa pete a. Donk, Labib te gentan di sa. Donk, ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, se lè pou kapab chèche gen Jezi nan lavi w. Paske lè a rive pou chak moun, ebyen, kapab chèche, ebyen, mete lavi yo an sekirite lakay Seyè a. Donk, se tout. Mèsi a tout moun ki t ap tande e gade videyo sa, kèlkeswa kote w ye. Deja ke Bondye beni w, pa bliye chèche gen Jezi nan lavi w. E donk, pa bliye abòne avèk chanèl sa pou w kapab jwenn plis, ebyen, enfòmasyon toujou, plis videyo toujou. Ke Bondye beni w, pa bliye abòne. Senpleman, w ap senpleman klike sou bouton ki make abòne a, epi w ap abòne. Epi w ap klike sou ti klòch lan, epi pou kapab jwenn tout notifikasyon yo. E konsa w va kite pous la, ebyen konsa ou va like videyo sa, e ou va kòmante. Ke Bondye beni w, ke Bondye ret ak lapè Bondye. Chèche gen Jezi nan lavi w, paske pa ret tann.